Konnen des moments extrêmement difficiles depuis le 12 septembre 2017. Gen de manifestasyon ki kòmanse nan peyi a, e yo entansifye apati de evènman 6, 7 jiyè yo. M pwofite moman sa pou m di, pou m prezante senpati m bay tout moun ki viktim don fason ou don lòt fason de moman difisil sa yo. Ti machann ki pèdi biznis yo, moun ki gen kamyon, pwopriyetè kamyon ke yo ensandye, moun ki gen magazen, ki gen boutik ke yo piye. E se pou sa ke nou pran desizyon o nivo de ministè komès pou ke gen yon komisyon ki mete sou pye. Mwen konnen ke gen de moun ki okouran e m konnen ke gen de rapò ki kòmanse soti sou sa, lapolis nasyonal k ap fè yon travay nan sans sa tou pou idantifye tout viktim yo atravè tout peyi a. Mwen te pale avèk premye minis lan ki di m ke atravè direksyon polis jidisyè ou gen yon travay dankèt ke ap mennen tou. Mwen kwè ke li enpòtan pou moun sa yo, pou m ta di yo ke nou menm jodi a, nou kwè ke se pa sa ke peyi a merite, se pa sa yo menm tou ke yo merite. Men, moman yo difisil, nou nan yon moman de kriz, nan yon peryòd ki ekstrèmeman difisil, mwen konnen. E se pou sa ke m prezante, m pran ti tan sa a pou m di yo ke, jan anpil granmoun konn di l, lè l pral fè klè, se lè sa l fè pi nwa. Kesyon an m konprann ni e m ap di w li ke jodi an, 2019, se prezidan Jovenel Moïse ki o pouvwa, 2 zan 8 mwa ad pouvwa, e ou di l genyen de anpil sektè nan sosyete a ki mande prezidan pou l demisyone. M ap pwofite pou m di w, si n ap tann lòt rezilta avèk menm sa ke n ap fè yo, n ap toujou komèt menm erè a, paske menm koz yo, yo pwodui lè menm zefè. Jodi a, de 1986 a jodi a, peyi a konnen 15 prezidan, 22 premye minis. Sa vle di si n fè mwayèn nan, nou gen 33 zan depi 86 a jodi a, sa vle di chak 2 zan e kèlke mwa pou peyi a ta prèske konn yon prezidan si nou fè mwayèn nan. Ann gade sitiyasyon yo de 86 a jodi a. Gade endikatè nou yo, kòman yo ye. E pandan 33 zan, nou pran okipasyon militè etranjè pandan 14 an anndan l. E si n swiv pandan 14 an sa, se lè sa peyi a te konnen yon stabilite, je dirais, apparente. Peyi a te relativman kalm. Èske nou gen dwa di sa a se yon modèl ki mache? Sa vle di se yon peyi, se chak tan gen yon prezidan ki eli, se tankou fò l ta genyen yon fòs etranjè ki pou mentni l o pouvwa. Mwen panse ke avèk larive de Jovenel Moïse a la tèt du pouvwa e kriz ke n ap konnen jodi a, m panse ke peyi an, li gen yon opòtinite pou nou fè bagay yon lòt jan. Ke nou pa oblije, lè gon kriz politik, se de lit a mò pou nou fè. Sa vle di de lit a mò ki mennen ki bò nan retire tèt pa w pou m mete pa m. Paske mwen di l nan yon entèvyou ke m te bay yon jounalis etranje, m te di l klè ke prezidan Jovenel Moïse li akwoche a de refòm. Sa vle di, èske yon peyi ke w konprann ki nan sitiyasyon pa nou an jodi a, ki ap viv kote lè yon prezidan fin fè yon kanpay elektoral, li mache nan tout peyi a, li fè de pwomès, e arive o pouvwa, li nan sitiyasyon pa rapò a pwomès ke l te fè yo, fòk li rantre dan de negosyasyon politik. E pafwa de negosyasyon politik steril, nou wè sa k pase pandan 9 dènye mwa yo. Depi mwa mas, nou gen yon premye minis ki demisyone, yon gouvènman. Jiskaprezan, peyi a ap viv san gouvènman. Pou m antre nan vif sijè avèk ou, mwen kwè ke jodi a, sa ki pi enpòtan pou peyi sa, se pou chak Ayisyen, chak Ayisyèn, m vle pale de aktè yo, konnen ke sèl jan nou ka mete peyi sa nan wout stabilite, se rive nou chita tande ki k ap pèmèt ke nou jwenn yon akò politik, e de akò politik sa, nou ka jwenn yon gouvèneman d'inyon nasyonal, e de gouvèneman d'inyon nasyonal sa, nou ka jwenn yon fèy de wout ki pèmèt nou antre nan dènyè tranzisyon. Lè m di dènyè tranzisyon, sa vle di se paske se yon tranzisyon ke n ap konnen depi 33 an. Prezidan, je veux parler de mon prédécesseur Michel Martelly, lè l ap kite pouvwa, l oblije se yon tranzisyon ki te fè eleksyon ke m prezidan. Sa vle di fò nou rive nan yon kafou kote pou nou konprann ke tranzisyon yo, epi fò n swiv kisa tranzisyon yo pote. Tranzisyon yo se yon sèl bagay ke yo pote. Yo pote de bagay pou de gwoup moun byen patikilye. Tout move kontra ki siyen nan peyi sa a, sa vle di kontra ki pa nan avantaj pèp la, se nan peryòd tranzisyon ke yo siyen. Ke yo gen dwa pa egzanp, m pran egzanp tranzisyon 2004, 2006. Kontra ki koute Leta o final, si nou ta rive an 2023 avèk li, 1 milya 120 milyon de dola, se sou tranzisyon sa a wi l te siyen. E ki kontra li ye? Nou vle pale de kontra ke Leta fè pou li, yon izin ke Leta te genyen, epi li fè yon kontra avèk yon prive, olye ke l opere izin nan, li ba yon prive opere l pou li. Epi l peye prive a, se o final, m vle pale du contrat de la Sogener. O final, se yon kontra ki pral koute Leta, si nou ta kite l, paske erezman nou pran desizyon ke nou pran semèn dènyè yo, si n ta kite l pou l rive an 2023, li t ap koute Leta 1 milya 120 milyon de dola. Sa vle di, kouman jodi an pou nou vle konstwi yon peyi pou nou menm ki nan tèt peyi a pou nou ta rete kòm yon iresponsab epi nou ta di ke ok gen de sektè ki di ke fòk prezidan ale epi m di bon e mwen demisyone epi mentnan nou prale vè yon kawo tou dwat. Sa vle di yon peyi ki gen de gwoup ame atravè tout tèritwa a. Dayè, se yon eritaj ke m vin jwenn. E jodi a m panse pwoblèm sa yo se yo pou ansanm nou chita antre Ayisyen pou n adrese yo. Paske vyolans, li antrene vyolans. Sa vle di si w ap fè vyolans, vyolans p ap ka ba w lòt bagay ke vyolans. Sa vle di. Èske, Mesye le Prezidan, kontra sa yo, paske w anonse ke kontra yo rezilye, paske sa ta pral koute gouvènman an plis de milya de dola. 1 milya 120 milyon. 1 milya pou youn. Èske sinyatè de kontra sa yo pa t gen okenn pwoteksyon ditou yo menm? Èske pa t gen yon kloz ki ba yo garanti? Èske, paske jan l fèt la, sanble l fèt de fason inilateral. Bon, m ap di li jodi an, gen de desizyon lè ou prezidan, ou gen responsablite fas a nasyon an, paske se li menm ki ba w pouvwa, pèp la. Se pran pou pran yo. Lè kontra sa yo te siyen, ou klè, se pa t Jovenel Moïse ki te prezidan, se pa mwen ki te prezidan. Men, se pa mwen menm tou ki fè rapò, m pa konn si w te gen chans kòm jounalis twouve kopi rapò komisyon enterimè ki te mande renegosye kontra sa yo, yon rapò ki soti an 2015, an novanm 2015. Rapò sa, mwen li l, mwen reli l, se yon rapò de 500 paj, ki gen yon somè egzekitif de petèt yon trantèn de paj ki ta enteresan pou li l, pou gade li. Se pa, se yon skandal. Sa vle di m wè tout moun pè di sa. Jodi a mwen menm mwen pran kouraj mwen a de men pou m di pèp ayisyen an, li te vote m pou m vin defann kòz li. Sa vle di, se pa de kontra sa yo pa gen non sa m wè yo. Sa vle di jodi a, li klè pou m di ke nou pran desizyon e m vle sa klè nan tèt tout moun, mwen tande ke gen de moun ki pale de nasyonalizasyon antrepriz prive. Nou menm nan peyi a, n ap fè pwomosyon antreprenarya ladan l. Dayè nou gen pou n pale de sa, e gen de jèn ke an oktòb 2018 mwen te fè yon lansman avèk PAPEJ, n ap gen pou n pale de sa nan entèvyou a. Mwen pa ta ka la pou m anpeche, dayè m se yon antreprenè, kòman pou m ta kapab rete pou m pa fè pwomosyon biznis anndan peyi a? Men, nou pa ka fè pwomosyon yon pratik ki rele state capture, nou pa ka kaptire Leta anndan peyi a. Nou pa ka rete pou n dakò jodi an pou m ta chèf deta epi pou m kite twa kat moun, en, kanpe paske y ap fè de presyon popilè, yo gen lajan nan men yo, epi pou yo di ke jodi an, se pou yo fè yon menmiz o detriman di pèp ayisyen ki fin ban m pouvwa. Mesye le Prezidan, kite m ajoute sou kesyon Wendell la ke si yon kontra Leta te siyen l avèk de antrepriz prive, Se yon lwa ki te fè sa. Jodi a la, vous êtes président de la République, ou twouve ke genyen des inégalités nan kontra sa, se byen, men vous n'êtes pas au-dessus de la loi. Se nan kad lalwa pou ta gen rezilyasyon de kontra sa yo, si fòk gen rezilyasyon. Est-ce que vous l'admettez ainsi, Monsieur le Président? Se yon trè trè bòn kesyon. Premyèman, fò m di, ann reponn kesyon an, oke, pa kontra. Premyèman, nan 3 kontra, se yonn edmi ki efektif. Sa vle di pa, se yon kontra edmi ki egziste. M pral eksplike l. ELTRAC fè yon kontra avèk Leta ayisyen an 2008 pou l pwodui 6 megawat enèji elektrik sou Petit Goâve e pou l pwodui 6 megawat enèji elektrik sou Okay. Sa fè 12 megawat. Depi 2014, kontra sa ekspire. Desidè de epòk yo, yo te gen dwa yo menm, yo, se desizyon sa yo te pran, yo kontinye ap peye ELTRAC sou de fakti ke yo gen. Chak tan li emèt fakti, e sesi mwen menm tou, pandan 2 zan edmi ke m fè prezidan, se 2 zan 8 mwa, se konsa sa t ap kontinye. Men, je dois vous dire que de notre côté, nou t ap chèche dosye, paske fò m di sa tou, de kontra ke Leta fè avèk yon moun, kòman pou kanpe pou di ke kontra yo gen de kloz de konfidansyalite nan yo? Men Leta est au service du peuple. Si Leta siyen yon kontra avèk yon moun, se pou l piblik. Se pou pèp la konnen kisa ki gen nan kontra a, kisa ki pa nan avantaj pa l e kisa ki nan avantaj li. E dayè, Leta sipoze tout sa ke w ap siyen nan yon kontra avèk yon moun, fò se nan avantaj popilasyon an pou l ye. Se pou sa pou m reponn ou, pou m di w ke gen yon kontra nan kontra yo ki ekspire depi 2014. Sa vle di jodi an, m vle sa pou n eklèsi l pou tout moun, pou tout moun konprann li pandan w poze m kesyon an. Kontra ki te fini an 2014 la, avanyè, lè Leta pran desizyon ke l pran an, li pran yon desizyon, e jodi an m ap di l piblik, se pa yon desizyon ke Leta al sezi izin antreprenè prive. Sèvis nou o nivo, o pli wo nivo de Leta, te fè nou konnen gen de moun ki mal entansyone ki te soti pou al vandalize izin yo. Se pou sa ke, atravè EDH, gen desizyon ki te pran, m kwè, yo sekirize izin yo. Men Leta pa sezi izin ELTRAC. Mwen vle sa klè pou tèt tout, nan tèt tout moun k ap tande m, k ap gade m la. Izin Okay e izin Petit Goâve, se 6 gwoup elektwojèn de 2 megawat ki nan yo. Leta pran desizyon li menm kounye a pou l achte gwoup pa l, pou l ranplase gwoup ELTRAC yo. Sa vle di pou l remèt ELTRAC gwoup elektwojèn pa l. Men ann atandan ke Leta ki pran desizyon, e m konnen gen de demach k ap fèt paske m gen rapò kotidyen sou dosye sa a, se yon dosye ke m ap swiv de trè prè. Mwen konnen gen poupale k ap fèt avèk le PDG de ELTRAC pou jwenn ki jan, ki meyè mwayen pou yo fè yon tranzisyon amonyez pou remèt ELTRAC gwoup li yo, epi pou Leta li menm rantre avèk lòt gwoup. Men ki sa k pase nan kontra sa a? E mwen di nou, m ap ban nou dokiman an tou. M panse ke l piblik kounye a pou nou kapab li l, pou nou wè l. Se yon kontra ke rapò sa a, ki sa l di? Rapò la di ke, e m konfime pati sa a, li di ke 2 santral sa yo te koute mwens ke 5 milyon dola. Santral sa a ke nou jwenn la jodi a, ki se yon santral ki sanse, se yon santral de 16 megawat, li, 2 santral sa yo se 2 santral de 6 megawat, sa fè 12 megawat, kounye a nou jwenn 2 santral de 16 megawat, ki ankò k ap koute meyè mache ke pri nan rapò sa a, ki se anviwon 4,8 milyon de dola ke santral sa a te koute. Menm rapò sa a di, 2 santral sa yo koute Leta ayisyen o final 146 milyon dola. Ann fè yon kalkil senp. 4 milyon 800 mil mwens 146 milyon. Ann fè l pou nou wè konbyen kòb ke Leta depanse, plis de 140 milyon dola ke Leta depanse nan yon santral ke l te ka achte li menm li opere l. Paske ann klè, Leta santral ki Jakmèl la se pou Leta l ye. Santral ki Jeremi an se pou Leta l ye. Santral ki Pòdepè a se pou Leta l ye. Santral ki Chevri nan Fò Libète se pou Leta. Santral ki Senmak la se pou Leta. Men se 2 santral se Leta k ap opere yo. Poukisa 2 santral de 6 megawat Leta pa t ka achte l, li opere l? Nou pa pral retounen pou n poze kesyon poukisa kontra sa te siyen. Men jodi a kontra a fini, nou deside fè Leta pran l pou Leta pa peye kòb ankò. Lè m di pou Leta pran l, pou Leta pran vil sa yo, lavil dè Kay e lavil de Peti Grav, pou se li menm kounye a ki pwodui, oke, ki distribye, epi ki kolekte kòb li, pou l pa oblije gon moun pou l ap peye. E nou di dèt ki gen sou santral sa yo, gen an aranjman k ap fèt ant le ministè dè finans, le DH e founisè sa a, paske nou rekonèt dèt yo. Paske se yon kontra ki te siyen pou peye founisè a dèt li, pou fè yon aranjman. Se pa yon kòb y ap ka peye yon sèl kou, paske nou pa gen mwayen sa yo. Kontra nimewo 2. Le contrat de E-Power. Se yon kontra ki siyen. Kontra a siyen. Nan kontra a, genyen 3 rapò ke m mande nou tou pou yo piblik. Gon rapò te genyen yon kabinè davoka ki te fè yon rapò pou la BID. Gen rapò Bank Mondyal, gen rapò komisyon enterimè la sou kesyon enèji an tou, ki klè, ki di ke kontra sa a, li pa respekte les intérêts de l'État. Moi, aujourd'hui, en tant que chef de l'État, m al chèche enterè Leta yo. Lè m rive, mwen jwenn ke yon santral ki konstwi, ki koute, se sa rapò a di. Men m te tande nan yon entèvyou avan yè, yonn nan responsab E-Power yo di le kontrè. Rapò a di ke santral la koute 36 milyon dola. Responsab E-Power a di ke se 54 milyon dola santral la koute. O final, sa vle di se yon kontra 15 an, pou rive 2026, kontra sa ap koute Leta ayisyen 720 milyon dola, se sa rapò a di. Kant sitou yon santral ki koute, sa vle di, si jodi a, pèp ayisyen an k ap gade m la, k ap tande m nan, mwen t ale nan BNC, ki se bank Leta ayisyen, m te di prete m 36 milyon dola pou m konstwi yon santral, sa vle di m t ap fè benefis 36 milyon mwens 720 milyon. Se pou sa m pran desizyon e m pran l e mwen mande pèp ayisyen an jodi an ekskiz, se jodi a m pran l. Mwen mande l ekskiz paske mwen pa t gentan pran l anvan lè. E m ap tou di l poukisa m pa t gentan pran l anvan lè. E m ap di l poukisa m ekskize m tou, sèke mwen pa t gen enfòmasyon yo. Te gen retansyon denfòmasyon. Gen anpil moun ke nou te oblije ranplase pou nou te jwenn enfòmasyon yo. E jodi a nou jwenn yo pèp la, se sa k fè nou an kapasite pozeman. San nou pa goumen, nou pa nan goumen a pèsonn. Nou vle di l klè, nou la pou nou pwoteje enterè pèp la, enterè Leta. Sa vle di, kontra sa k ta pral koute Leta 720 milyon dola an 2026 la, nou, sa nou fè, nou rete emoraji a. Sa vle di, nou pa nasyonalize santral E-Power. Santral la rete pwopriyete E-Power. Mentnan, si gen de aranjman ki vle fèt apre lè kontra a fin koupe, swa pou yo vann santral la nan pri rezidyèl li, pri li koute, oubyen E-Power ka deside atravè ANACE, paske sa pou nou konprann tou, refòm k ap fèt nan sektè enèji yo jodi a pa pèmèt Leta tou achte kouran nan men moun, sof yon ka eksepsyonèl. Pa egzanp, si nou fè yon kontra, se sa yo rele yon spot kontra, ou ka fè yon kontra a kou tèm ki pou pèmèt ke kontra a kou tèm sa pral pèmèt ou ale vè yon sistèm pèmanan de pwodiksyon, de distribisyon e de kolèk. Sa vle di moun ki pwodui a jodi an, se pa mwen ki di l, se lalwa. Se ou ki pou vann, se ou ki pou distribye, se ou ki pou vann. Sa vle di se lenvès pou vin peye Leta taks li. Vwala. Sa vle di m vle, pou m fini avèk pwen sa, sa vle di dezyèm kontra sa a, m vle sa klè nan tèt tout moun. Pa gen antrepriz ke Leta nasyonalize. Li klè, izin sa a rete izin, se pwopriyetè, aksyonè, li pa vre. Mesye le Prezidan, n ap pale d'énergie, ou di ke ou pa t gen tout enfòmasyon sa yo de ce côté-là, e ou ekskize w e par devant le peuple haïtien, alors que nan kesyon enèji a menm, ou te fè de grandes promesses d'électricité 24 sur 24. Èske la, si n ap fè yon déduction, vous étiez dans de fausses promesses, mensonges ou c'était quoi, erreur de calcul? Mwen konnen, se ankò, se yon trè bòn kesyon, e ankò m ap di pèp la, e li te ban m pouvwa, li te ban m pouvwa pou m vin chanje lavi l. Lè mwen te di an jiyè 2017 ke peyi a pral gen kouran 24 sou 24 nan 24 mwa, mwen te konpare pa rapò a yon peyi tankou Jamayik, ki li menm ki te nan fè nwa tou, ki te gen pwoblèm elektrisite. E yo fè yon refòm lakay yo, yo mete 410 megawat, m ap pale de 2015, jodi a, sou chak 100 Jamayiken k ap viv, gen prè de 98 ki gen kouran. Nou te nan menm sitiyasyon avèk li. Se pa t yon mansonj. Se pa t yon move pwomès. Se te jisteman yon sitwayen ki vin prezidan, ki te gen angouman pou byennèt popilasyon an. Men se te yon sitwayen ki jodi an, ki mètri, ki fin wè kisa yon gwoup moun kanpe nan sektè enèji a, gon menmiz ki fèt sou li e ki goumen k ap retire l anba grif moun sa yo. Jodi an, si mwen gen yon lòt ekskiz ankò ke m ka mande pèp la, m ka di l, l ap pi long ke tan ke m te di a. Men se vè sa n prale. Si m ka ekskize l pou l konprann ke se la n prale, jan nou prete 150 milyon dola nan men Taywann pou nou fè rezo elektrik, men ki bloke pa yon lòt pouvwa. Sa gen, nou siyen kontra a depi desanm 2018. E poutan nou pa janm jwenn, e poutan kòb la la, men nou pa janm ka depanse l. Se pou m di w jodi an ke entre la volonté et la vision d'un président et le système, gon mond de diferans. E se pou sa jodi an m pran kouraj mwen pou m vin di pèp ayisyen an laverite. Pou m vin di l ke nan sa l mete m nan, paske se li ki te ban m pouvwa a, si li pa kore m ladan l pou refòm ki gen pou fèt yo, paske m pare pou fè yo. Mwen gen kouraj la pou m fè yo. Mwen gen volonte pou m fè yo. Men m bezwen l. M bezwen l jan m te bezwen l lè m t ap mande l vòt la. Se konsa m bezwen l jodi a pou m fè refòm yo. Paske san li m p ap ka fè yo. Paske s on peyi kote gon gwoup ki fè menmiz sou li o detriman pèp la. E se pa sektè enèji sèlman. Se o fi a mezi wi ke m ap pale a pèp la. Jodi an, nan entèvyou sa, n ap pale de enèji a kounye a. Men gen anpil lòt bagay ke n ap gen pou n pale ankò. Anpil refòm ki pou fèt. Anpil kote moun ap peze souse, nou pral di yo fon ti leve. Paske se wòl nou, se misyon sa pèp la ban mwen. Sa vle di se pa ke mwen te gon volonte an 2000, jiyè 2017, pou m te ba l manti. Mwen te gen vizyon, m te gen volonte manifès pou pèp la te gen limyè. E jodi an se pou sa ke nou wè avèk vitès ke m ale avèk ANACE, k ap gen 2 zan an novanm. E m ap mande nou pou n ta kapab, menm jan nou fè l avèk mwen, mande direktè jeneral ANACE a yon entèvyou sur l'état des lieux. Pou l di nou egzakteman ki kote l ye nan refòm enèjetik, refòm sektè elektrisite k ap fèt anndan peyi a. Ann pran prezidan, ann konsidere ka Sogener pa egzanp. Sogener anonse apati de 28 oktòb la la, se lendi, yo ap an ripti, yo p ap an mezi pou yo al kontinye bay kouran elektrik, paske pa gen kòb nan men yo, leta pa peye yo. Kijan nou pral fè pou n palye a sitiyasyon sa a? Èske gon yon palyatif ke nou prevwa e ke nou p ap gen yon rasyonman de kouran ki bokou pli drastik ke jan li ye, ke jan l te ye deja? Gon desizyon politik ki pran, Wendel, ki pou di ke pou enterè Leta, nou pwoteje l. Men pandan desizyon politik lan fèt, menm an tan de gè, lè pou fèmen yon gè, kòman ou fèmen l? Se sou yon tab negosyasyon, wi. Ou dakò? Sa vle di, desizyon an pran, kontra yo koupe. Sa m vle pou tout moun k ap gade m la klè. Pa gen kontra ankò ant Leta ayisyen e moun k ap pwodui elektrisite nan peyi a. M vle wè sa, mwen vle l klè nan tèt chak Ayisyen. Pa gen kontra ankò, pa gen afè peye moun 12 milyon dola pa mwa ankò. Sa fini. Li fini. M vle l klè nan tèt tout moun. Nan tèt e moun ki genyen kontra sa yo, e pèp la k ap tande m la, paske se li m ap defann, kontra sa yo, yo fini. Mentnan, lè yo fini, fò tout moun vin sou yon tab pou konnen kòman, oke, pwosesis rezilyasyon an pral fèt. Sa vle di, se pa Sogener, ou pale de ka Sogener la, Sogener se yon ka espesyal. L'usine de Sogener, c'est l'usine de Varreux. Cette usine appartient à l'État haïtien. Se pou tout moun klè sou sa pou konnen. Paske jodi a pa gen benyen kache lonbrit, se di bagay la jan l ye a. Izin nan se pou Leta l ye. Gon erè k te fèt nan jan kontra a te fèt la. Yo fè yon kontra de sèvis pou 5 an, sou tèt kontra de sèvis sa yo pran avnan 14 an, an 2008. Avnan 14 an sa pou fini an 2023. Mwen menm se pa djòb mwen, se djòb moun ki fè dwa, dwa administratif, moun ki gwo, gwo save yo menm yo pral travay sou sa pou konnen kouman ke yon moun te kapab bay yon avnan sou yon kontra, sou yon kontra 5 an ou bay yon avnan 14 an. Mwen pa fin fò nan sa. Se pa domèn pa m. Men gwo moun ki fè dwa yo nan lalwa, nan leta, leta gen moun ki konnen tou, yo pral chita pou yo diskite, e Sogener pral diskite avèk yo pou konnen kouman gwo erè sa fè fèt. Paske yon avnan, li reprezante 30 pousan de yon kontra. Sa vle di, pou ka santral Varreux a, ou pale de Sogener ki di gaz ap fini le 28, m ap klè pou m di w, Leta, se li menm jiskaprezan ki otorize lè moun ap kòmande gaz, ki otorize pou kòmande gaz yo. Mwen konnen EDH, avèk ministè finans, yo pral travay pou konnen kòman pou yo kapab founi operatè a, paske aujourd'hui, Sogener est un opérateur, ce n'est pas le propriétaire. Sogener n'est pas le propriétaire de la centrale de Varreux. Cette centrale appartient à l'État haïtien. C'était une centrale construite en 1979 par l'État. E se MEP, la Commission de modernisation des entreprises publiques, ke m mande dokiman sou li. Yo pa janm kap remèt mwen dokiman e yo di m non. Nan antrepriz piblik ke ki te pase nan modènizasyon yo, Varreux pa t ladann. Yo te fè Minotri Dayiti, ke Leta gen 30 pousan ladan jis kounye a, paske se lalwa. Leta pa ka vann izin nan a 100 pousan. Antrepriz la deja 100 pousan. Siman Dayiti, Leta ayisyen gen yon pousantaj ladann. Teleco, ke Leta ayisyen vann Natcom, li gen 40 pousan ladann jiskaprezan. Men pou la centrale de Varreux, les centrales de Varreux, paske fò n klè, se pa yon sèl santral non, Varreux. Gen Varreux 1, gen Varreux 2. Mwen konnen ke gen yon Varreux 3 ki se petèt de gwoup sou mobilèt ke yo antre avèk yo anndan izin nan. Mentnan, rès kijan sa pral fèt antre, paske nou pa nan lagè a pèsonn, antre Leta ayisyen e Sogener pou ke transfè izin nan fèt, mwen pa antre ladann. Mwen menm misyon pa m, se pwoteje enterè pèp la. M fini deja misyon pa m nan. Kontra yo, yo koupe. Deyò a, moun yo konprann ou ankò entèprete mezi sa yo, Mesye le Prezidan, kòm de desizyon politik. Alò, se yon desizyon politik, lè Leta kanpe l ap peye 12 milyon dola pa mwa pou yon popilasyon ki pa janm jwenn sèvis la. Se yon desizyon politik li ye. Bon, se yon desizyon politik paske pèp la te vote m pou m vin pran desizyon difisil pou li. Bon, mwen menm, mwen pran responsabilite m fas a nasyon ayisyèn nan, fas a pèp ayisyen an, Mwen pran desizyon sa nan non l. Kontra yo, mwen koupe yo. Èske w pa pran desizyon sa yo two ta, Mesye le Prezidan? Gen moun k ap di ke vous vous êtes mis aux côtés du peuple haïtien trop tard, pandan ke w akile, pandan ke anpil sektè ap mande pou w kite pouvwa lan. Il n'est jamais trop tard pour bien faire. Si pèp la te ban m pouvwa, gen bagay li mande m. Men gen bagay tou kòm chèf deta, m pa t ka di l si m pa t pare pou m di l yo non. Gen bagay m pa t ka fè si m pa t pare pou m fè yo. Èske w wè avèk ki asirans jodi an ke m di l mwen koupe kontra? Men se pou li m koupe kontra yo. Kisa m ye? Je suis un élu du peuple. Je suis là pour servir le peuple. Mwen vin la, se sa m vin fè, m vin sèvi l. Sa vle di si mwen wè, se pa kontra sa sèlman non ki koupe. Se jisteman kesyon nou pral poze w la, Mesye Prezidan. Oh, men se si. Gen moun ki di ke nou pale de konpayi k ap vann kouran a Leta. Èske nou dwe atann nou a dòt mezi nan menm sans lan? Piske gen anpil detouneman, koripsyon, gagòt k ap fèt nan plizyè lòt antrepriz, anfen, dans des entreprises de l'État menm. Èske nan yon lojik de, m ta di de rasyonalite, èske w ap panse a pran de desizyon nan sans sa tou? Ban m reponn ou kesyon an senp. Te gen yon kontra pou siveyans fwontyè, pa vre? Ki pou te fè nan 10 an pou Leta peye 220 milyon dola. A rezon de 22 milyon de dola pa ane. Epi pou Leta te bay 0.07 pousan sou resèt dwanyè total la, se yon jan ki pou te pèmèt ke nou al rekipere kòb n ap pèdi sou fwontyè la. Lè mwen apre 2 zan edmi, pèsonn pa ka montre m kote m ap jwenn lajan an, kote kòb k ap antre sou fwontyè a, m wè bagay la se pa anyen k ap amelyore ladan l. Nou deside tou, nou di kontra sa a, nou koupe l. E nou kòmanse travay, se pa konsa nou rete nou di nou koupe l epi nou p ap. Nou kòmanse travay pou refòm fèt nan dwàn peyi a. Paske, kòman pou rive pou konprann ke dwàn an Ayiti, sistèm enfòmatik li a pa konekte avèk, pa egzanp, mwen pa gon pòtal, pa gon pòtay pou ant dwàn dominiken e dwàn Ayiti. Sa vle di tout peyi ki nan gwo enpòtasyon ak Ayiti yo, pa gon pòtay kote pou kominikasyon yo fèt an tan reyèl. Men ou konnen ke nou gentan siyen yon akò tou avèk ladwàn dominikèn. Gon akò ki siyen, ki pou pèmèt pou nou mete sistèm pa nou an an eta, paske nou gon pwoblèm. Sistèm ki enfòmatik ki jere dwàn nou an, li dezyèt. Sa vle di fò nou fon yon upgrade sou li ki pou pèmèt ke jodi an sistèm sa a, nou kapab liye avèk, pa egzanp, m pran dwàn dominikèn kòm egzanp, men gen lòt, paske pa bliye Ayiti è manm de l'Union Douanière Internationale. E di nou menm, kèlkeswa dwàn ki sou latè, ladwàn Ayiti ap kapab rete konekte pou konekte avèk li. Men se sou sa ke n ap travay. Men nou konnen sa tou, se de bagay ki pa pral fè moun byen. Paske lè ou konekte ak yon sistèm, nèg la achte yon pwodui, pa egzanp, pou 20 goud, li p ap ka deklare l 10 goud. L ap oblije se 20 goud la li koute a, paske ladwàn an Ayiti ap konnen depi kote l achte l la. Se de refòm ki difisil, men yo pa enposib. E se sa k fè, lè nou kòmanse pa sektè enèji, nou di sektè enèji a paske se yon emoraji ke l ye. Poukisa se sektè enèji? M vle pou nou konn sa klè. Se paske sektè enèji an, premyè refòm k ap fèt yo, se ladan l. Paske la création de l'ANACE avèk mizanplas enstitisyon sa a vin fè ke sektè sa a, se li menm ki an vi. Paske, ann pran yon egzanp. Pou nou mete 565 megawat, se sa m wè ke bezwen peyi a tout antye, se sa m gon rapò ki di ki pou peyi an limen. Nou bezwen 2 milyon 400 mil dola pa megawat, sa vle di pou enstalasyon, e n ap pale de sistèm ibrid, gaz natirèl, solè. Pou tout peyi a, hein. Lè nou fè kalkil la, se yon bagay k ap vini 1 milya 356 milyon dola pou tout peyi a. Plis kounye a, ou pral pale de rezo metwopoliten an e rezo pitit komin yo ke nou te gentan pran yon lòt prè 150 milyon dola. N ap pale danviwon 1 milya 500 milyon dola. Men ofinal pou 3 kontra sa yo, lè yo fini, ou konn konbyen kòb Leta ayisyen, li t ap koute Leta ayisyen? 2 milya de, 2 milya e kèlke dola. Paske gen pati gaz la ke nou poko kalkile, men anfèt, se l ap pi wo ke 2 milya de dola. Men lè de fim prive fin antre kòb sa, epi Leta a rete, peyi a rete nan menm fènwa. Mentnan se pou sa nou chita sou refòm ANACÉ a, ki li menm pèmèt nou kapab ale de lavan, ki pèmèt nou fè refòm sa nan sektè enèji a, ki di nou ke kontra yo, ce sont des contrats léonins, ki pa nan avantaj, ki pa nan enterè pèp la, ki pa nan enterè Leta ayisyen, nou pran desizyon nou pran yo. Sa vle di mentnan, m vle pou tout moun ankò, sa klè nan tèt yo, pa gen ankenn izin prive moun, ankenn antrepriz prive ke Leta nasyonalize. Alò, moun yo estime, anfèt, se pa ke n ap reprann pawòl nou, men gen de kesyon. Gen de moun ki panse ke w ap retire kontra nan men yon seri de moun pou transfere l yon lòt kote, sa vle di ke ou vle pwoteje yon kategori, gen ou pa vle pwoteje paske gen ki te ede w nan kanpay ou. Donk, gen yon seri de moun ki jiska prezan ap benefisye de pwoteksyon prezidan Jovenel Moïse. Bon, antouka, se yon trè bòn kesyon. Pèp la la, l ap gade m. Depi fè, bon, se chèche m ap chèche, fè m konnen ki kontra ke yo konnen ki pa respekte enterè Leta, y ap wè nan semèn nan ap gen bòn nouvèl. Fè m konnen kiyès yo ye. Ann pale de franchiz yo kounye a, Mesye le Prezidan. E genyen sipresyon de franchiz, m ap di total, suivan nòt sekretè deta a la kominikasyon an te voye sou rezo yo, rezo WhatsApp patikilyèman. E gen moun ki estime ke sipresyon de franchiz yo s on atak an règ fwontal a legliz katolik jodi an ki mande pou w ale. Donk ou siprime franchiz yo pou ka reponn a legliz katolik k ap mande pou kite pouvwa w lan. Mwen fè klas mwen primè m Otoudinò kay frè. M s on jeune homme d'église. Sa vle di, e relasyon m avèk plizyè wo plase nan legliz, li kòdyal. Kòman, fò nou, peyi a, se bagay sa yo fini Ayiti, nan antagonize de moun, antagonize de enstitisyon. Epi kòman pou fè Leta, paske il fo sa, sa se, m pale de relasyon pèsonèl, mentnan ann al nan relasyon enstitisyonèl, fòmèl, antre Leta ayisyen e Leta di Vatikan. Dayè se te premye eta ki rekonèt endepandans nou an 1860. Sa vle di, se nò, jodi an kòm prezidan, menm pou m di w ke nou genyen yon rekonesans istorik anvè le Vatikan. Paske se premye eta o mond ki te rekonèt endepandans nou. Kòman pou jodi an de moun ap chèche pou antagonize prezidan an avèk legliz pou di ke mwen menm m gen yon pwoblèm pèsonèl avèk legliz? Nou pa, kòman pou m rete pou ta di ke mwen mande koupe franchiz legliz? Ça n'existe pas. Nou pa, dayè m pa konn èske nou li rezolisyon an, nou li l pou nou konprann ke jodi an, pa gen afè koupe franchiz legliz ki gon stati patikilye pa rapò a franchiz li genyen. Ça n'existe pas. Mwen vle pou nou konprann afè franchiz la byen. Peyi a pandan prèske 30 dènye ane yo, Leta est pris en otage par un secteur mafieux e ki itilize manipilasyon pou fè sa w wè k ap fèt la la nan peyi a jodi a. Sektè mafye sa a, se pa li menm, se pa se ki rele sektè prive non. Non, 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 non. Au niveau du secteur privé haïtien, il y a des gens de bien. Des gens qui respectent leurs redevances, ki peye Leta, ki fè des moun de bien. Men anndan sektè mafye sa m di w la, ke m pa konsidere l kòm yon sektè prive, mwen konsidere l kòm yon sektè de rapas ki la pou fè sa sèlman, destabilize peyi a, pou peyi a toujou an tibilans, yo menm pou y ap fè kòb yo. Se yo menm ki monton tout yon mafya, e dayè fò m di li, lè nou wè rezolisyon an pran, a pral gen lòt nouvèl wi, nou mèt tann yo dans les jours à venir. Ki sektè l ap konsène? Ah, yon anpil Wendel, m poko ka di w. Sa vle di, ban m di w, sa vle di, lesansyèl nou menm, se machin nan te pran tan pou l derape. E kesyon ke w te poze m nan, m ap pwofite di pèp la, machin nan pran tan, li pran 2 zan 8 mwa. Men jodi a n derape, machin nan p ap kanpe. Li p ap kanpe sou, paske si l sonje m te di l, le 4 septanm 2017, m te pale de 5 pwoblèm peyi a genyen. Jodi a mwen wè tout kalite sa k ap di. Men nou menm, sa ki enterese nou, Se pa rete pou n fè de sopoudraj, fò n ale dirèkteman pou n defann enterè pèp la, enterè peyi a. Ann ale nan afè franchiz la. M pran yon pwodui nan afè franchiz la. Ke ou genyen yon pwodui fème, ke ou gen pa egzanp 5 moun ki kòmande l, ki kòmande pa bato. M pran asye pa egzanp. Ki enpòte l. Ki enpòte l. Mwen voye fè yon ankèt, lè m gade rezilta ankèt la, men yon ankèt de teren, al pran pri tòn dasye pa. Lè m gade rezilta a, konparezon pri yo, gon sòt de debalansman nan, m mande sa k pase. Kòman pou yon moun ap vann yon tòn asye ki diferan 50 dola pa rapò a lòt? E tout moun achte menm kote. E se lè sa a nou kòmanse fè yon ankèt, sa m di a pa gen petèt 1 an edmi, pou n al gade poukisa sa konsa. Lè nou gade nou wè gen de enpòtatè, lè yo enpòte, yo enpòte pou de moun ki gen franchiz, epi fè sa ki kòmande an franchiz la, nou pèdi wout li. Sa vle di nou pa rive jwenn trasabilite l. Sa vle di se fè sa a k ap fè yon konkirans delwayal avèk lòt moun ki yo menm respekte lalwa, peye taks yo nòmalman. Fè sa a, se li menm, e akoz de kisa? Akoz de yon franchiz ke yon moun genyen. Men èske jodi a nou ka di lè nou fè vle fè fas a sa, nou ka rele l se atak n ap fè kont yon gwoup pa rapò a yon lòt? Non. Okontrè, mwen menm mwen di li, pou byenfè ke legliz fè pou peyi sa a, m vle pale de legliz katolik, edikasyon, an matyè de moralite, tout sa ke legliz fè pou kòman jodi a, pou mwen menm kòm prezidan, epi se sa m ta rete m di, pou m pa pral antre nan bra de fè ki pa ta pral mennen peyi ankenn kote. Dayè fò m di nou, sa yo pa mennen nou. Nou wè se li m ap preche depi jou 1. Nou pa ka antagonize peyi a. Peyi a pa divize, li dechire. Kounye a nou rive nan yon sitiyasyon se koud pou n koud li. M pa ka rete pou m ap antagonize. Men, pou afè franchiz la, depi on nèg te konnen ou te gen yon franchiz nan men w, ke ministè finans te ba ou, se rakèt ou t ap fè avè l, nou koupe l. Kèlkeswa moun nan, nan kèlkeswa sektè ke l ye, nan kèlkeswa enstitisyon oubyen pouvwa ke l ye, ke l nan pouvwa egzekitif, lejislatif, jidisyè, ke w nan kèlkeswa enstitisyon ke w ye, depi w gen yon franchiz, se rakèt ou t ap fè avè l pou fè pri machandiz, ou mete dezekilib ladan l, nou koupe l, li pa egziste ankò. Men ou di tou gen de sektè, gen de zòm dafè ki kontwole pa egzanp ladwàn. E moun sa yo ta pwòch ou. Antouka, se, ban m reponn ou sa. Un président qui se respecte ne peut pas avoir d'amis. Un président qui se respecte ne doit pas avoir d'amis. Zanmi m jodi a se pèp la. Se li ki te ban m pouvwa. Sa m ap pou m pou m ba w li kounye a pou m di w lè w di m ke de la douane se pou moun. Direktè sa m mete a la, m ap ba w yon anekdòt sou li. M ta pral pati, m pral nan Nasyonzini. Mwen rele misye pou m konprann ladwàn. M fè misye chita, misye fè dezèdtan l ap pale. M ap pran nòt. M ta pral nan Nasyonzini, m di w, se an septanm 2018. Lè misye eksplike m dwàn nan, m vin konprann se yon sèl jan pou n sove ladwàn ann Ayiti, se yon refòm ki pou fèt ladan. Paske misye di m ke sa, lè m pran dezèdtan m ap pran nòt, ke bagay la grav anpil. Lè m konprann nan sa misye te di m. Anvan m pati, mwen rele minis de tutèl ladwàn nan, m rele sekretè jeneral konsèy dè minis lan, nou fè yon arete, mwen nome misye pandan m ale. Sa vle di m siyen epi m ale. Misye pa t menm konnen si se li ki direktè ladwàn. Ou gen dwa te fè yon entèvyou avè l, si l vle ba w verite. Se lè yo rele misye pou yo enstale l. Misye mande, se mwen ki direktè? Misye pa konnen si se li ki direktè. Sa vle di, mwen pa gen pèsonn. E pa t gen bakòp palmantè, bagay konsa? Mesye Romel Bell, mwen di w ke mwen rele, paske mwen chita pou kont mwen, pou m t ap chèche kiyès ki konn dwàn, paske se jisteman nan sa w te di a, depi w rale yon moun pou mete l direktè, se moun yon moun li ye. Ça a été un choix du président de la République. Mwen fè l, E jodi a, misye, fò m di li, refòm n ap fè a, trè timid, san ke misye pa fè bwi, misye kolabore avèk antite ke nou mete k ap travay pou fè refòm global, gwo refòm ke nou bezwen fè nan. Paske pi gwo pwoblèm peyi a an matyè d'entrée d'argent, se fuit ki gen nan dwàn nan. Tout moun ap pale de fwontyè. Men non, se pa fwontyè sèlman. Dwàn nan gen pwoblèm tout kote. Sa vle di se pou sa, se pou nou manyen l nan tout estrikti li. E se sa k ap fèt la kounye a. Se yon jan pou nou mete yon sistèm ki byen etabli, menm jan ak tout peyi, jan ladwàn kontwole. Sa vle di s'il le faut pou genyen des scanners atravè antre pò yo. Dayè, m konnen, yo pale de sa tou, ki pou fè ke lè konntenè vini, se pa de verifikasyon fizik k oblije fè l pase nan yon scanner pou konn tout sa k anndan konntenè a. Tout refòm pou nou fè ki pou pèmèt pou dwàn nan vin pèfòman, n ap fè l. Monsieur le Président, ou prezante plus d'une fois le peuple haïtien kòm zanmi w, ou di w pa gen zanmi, si w gen zanmi se le peuple haïtien, e w di w aux côtés du peuple haïtien. Mis à part drapo yo k la, ki se senbòl Leta, ou menm tou ou senbolize Leta, pèp la li genyen Leta kòm zanmi, alò ke pitit li pa ka al lekòl jodi a, l ap fè fas a ensekirite, li pa ka manje. Èske ou pa rekonèt Jovenel Moïse, vous-même, lorsque vous vous regardez dans une glace, comme un très mauvais ami du peuple? M ap tou di w li, kòm chèf deta, m asime tout mizè pèp la. M asime tout privasyon l. M asime tout sa l genyen kòm fristrasyon. Men kòm chèf deta tou, m ap di w li, m asime pou refòm nan pou l kòmanse jodi a. E se li m ap kòmanse fè la. Pou ke sa w sot di m nan, timoun sa yo ki fini lekòl, ke ministè komès fon konkou pou yo, li gen 3000 dosye ki enskri, sa vle di 3000 plan dafè, e jiri a ki pa t gen nenpòt ki, te gen de moun kòrèk ladan l, chwazi 150 pou yo te prete yo ant 250 000 goud a 2 milyon goud, mwen menm, mwen t ale nan Triyonf le 10 oktòb 2018, m fè yon bèl diskou, an pansan ke sistèm nan, sistèm finansye pral prete yo kòb. Pandan m ap pale avè w la, se 8 ki jwenn kòb prete. Jodi a, m pran desizyon pou ke anndan LONA, gen moun, sa vle di prèske 75 pousan kòb prè e plasman LONA, 75 pousan nan men mwens ke 25 moun ak enstitisyon. Rès 25 pousan nan men prèske 40 000 moun. M pran desizyon jodi an pou m di ke enterè ki ta 3 pousan yo, fò LONA atravè sikilè Bank Santral ajiste a 20 pousan. 17 pousan an, se pa, nou pa sible pèsonn. Se pa pran nou pral pran pou nou di l nou al mete l nan sa k pa sa. Nou gentan evalye l l ap prèske anviwon, dizon, plis de 800 milyon de goud. Timoun sa yo, apati de semèn pwochèn, m pran desizyon pou ke menm LONA sa a, ki prete 75 pousan kòb li ak plasman l bay 25 moun ak enstitisyon, 150 timoun sa yo fò yo jwenn lajan an. Paske apre 12 mwa, m ap pale de yon pwogram ke petèt m kwè nou konnen ki rele PAPEJ, ki te gen 150 plan dafè. Lè m mande rapò a, m rann mwen kont ke rapò sa a, se 8 moun sèlman ke yo bay kredi ladan l. Gen 142 yo pa jwenn kòb. Se pou sa, lè w pale m de mizè pèp la, de privasyon l, de ensekirite ke l ap viv la, mwen di w kòm chèf deta m asime l. Men kòm chèf deta tou, sistèm sa a, sistèm peze souse a, jodi a kòm chèf deta m pran angajman, jan m te pran l devan l nan kanpay elektoral la, mwen kòmanse. E mwen eskize m ankò devan l, pou m di l ke m pran tan. Se li k souvren. Pèp la se li k mèt pouvwa l. Pouvwa k nan men m nan m pa ka kenbe l pou toutan. E pou li l ye. Se lè lè l rive pou m ba li, remèt li pouvwa l, se remèt li pouvwa l, pèp ayisyen an. Men, jodi a, pozisyon kote l mete m nan la tou, pa gen pèsonn k ap pran l pou fè manipilasyon nan tèt li, pou fè l konprann ke mwen l te chwazi ki sot nan zantray li a, m vin kont li jodi a. Se pou m di w ke jodi a, desizyon sa yo m ap pran, m pa t konn pale. Jodi a, m pran desizyon pou m di tout sa m ap fè. Pa egzanp, PAPEJ la, timoun k ap tande m la yo, se prèske 150 antrepriz, wi, ke yo monte, legal, hein, ki gen prèske 700 timoun, jèn timoun ki sot nan inivèsite, briyan, hein, ki yo loreya, sa vle di nan konkou a, se 150 premye yo. M ap di yo, apati de semèn pwochèn, gen moun ki pral kontakte yo pèsonèlman pou yo antre, e m ap mande yo lè konsa pale sou rezo sosyo. Pale pou yo rive nan zòrèy mwen. Si pa gen moun ki, si nou rive, ann di samdi pwochen pa gen moun ki kontakte nou, pou yo rive nan zòrèy mwen, pou m tande yo. Pou m tande ke moun pa kontakte nou. Ki pou pèmèt ke 142 pwojè k rete yo, yo finanse. Men ak ki kòb? Avèk enterè ke nou ogmante sou 25 antrepriz avèk moun ki gen 75 pousan pòtfèy kredi Lona nan men yo. E direktè Lona la, l ap tande tou, lajan sa a, menm lè premye mwa enterè a l poko touche l, paske m konnen se apati de premye novanm ke to denterè ki ogmante a, li ap efektif, l ap oblije nan fon Lona a pou jwenn yon kòb ki pou pèmèt nou finanse jèn sa yo, epi ofiramezi ke enterè a ap monte, n a ranplase kòb la. Ban m fè kesyon m nan pli dirèk, Mesye le Prezidan. Ki lè lekòl ap relouvri nan peyi a? Paske le peuple haïtien, pour vous répéter, li gen yon gwo zanmi ki se ou menm, ki se chèf deta. Lekòl, se li menm ki fiti tout yon nasyon. Menm an tan de gè, gen de kote yo fè de espas menm pou gen yon sirèn lè yo bay li pou timoun yo pou yo antre. Men sa k ap pase a, mwen klè pou m di ou ke lè nou ap sibi nan peyi a yon geriya ibèn, Leta o pli wo nivo pran chaj pou nou kapab kontrekare geriya ibèn sa a. Paske fò n pa bliye, nan lari a, genyen moun ki ap manifeste pwoblèm reyèl yo. E nou menm nou tande yo. E se pou sa ou wè, e se moun sa yo, se yo k fè ke nou pran kouraj nou a de men pou nou pran desizyon n ap pran yo. E desizyon ke nou pa t konn kominike sou yo, nou deside kominike sou yo kounye a. Men m vle pou w konprann tou, nivo gwoup ame ki gen nan peyi a, li ensoutnab. E se pou sa, o nivo lapolis, n ap travay pou ke gwoup ame sa yo, nou rive kontni yo pou serenite tounen nan peyi a, pou lekòl, sa w sot di a, ka ouvè atravè tout peyi a. E m vle pou enfòmasyon pa w pou m di w, se pa nan tout peyi a lekòl pa ouvè. Mwen vle sa klè. Gen anpil depatman nan peyi a ke lekòl ouvè. E menm nan depatman Lwès la, gen plizyè kote lekòl ouvè. M vle pou sa, pou tout moun konnen l. Men, nou menm, zòn metwopolitèn nan, avèk sètèn grann vil nan peyi a, ke lekòl poko fonksyone nan yo, n ap travay, dayè, nou sot fè yon kokennchenn reyinyon de sekirite avèk le Haut État-major de la police, sa vle di le CSPN, plis minis enteryè, minis jistis, le premye minis e les directeurs départementaux de la police nationale, les délégués départementaux et les commissaires du gouvernement des 18 juridictions du pays. Poukisa rankont sa a? Se egzakteman pou te pote repons a kesyon ke w sot poze a, paske nou ap bat pou nou kreye yon sinèji antre 3 otorite lejitim sa yo ki la pou asire sekirite peyi a, pou yo menm pou yo pran responsabilite yo pou timoun yo, yo ka retounen lekòl kòmsadwa nan tout peyi a, men m vle di l ankò pou nou ke se sètèn grann vil ki pa gen lekòl nan peyi a, men lekòl ouvè nan anpil kote nan peyi a. Prezidan Moïse, pale nou de demand sa a ke w ta fè a peyi Etazini pou ta voye yon èd alimantè bay peyi a. Dabò la kesyon, èske se vrè? Èske vous avez fait cette demande? Dezyèmman, yo pale de lojistik. Gen moun ki entèprete l kòm yon demand ou fè pou blan an ta vin debake nan peyi a pou garanti sekirite, e ou ankò pou ta ranfòse sekirite w. Kisa k genyen de vrè ou de reyèl nan enfòmasyon sa a? Bon, kesyon an se yon kesyon ki gen plizyè volè. Ban m reponn ou premye volè a. Èd alimantè. Èd alimantè la. Ban m di w li, wi, atravè ministè Afè etranjè, le ministre des Affaires étrangères a écrit à son homologue américain, ok, pou l di l ke fas a kriz sosyopolitik ke peyi a ap konnen an, li pral debouche, nou prevwa ke li pral debouche, paske dirije, kisa l ye? Se prevwa. Li pral debouche sou yon kriz imanitè ègi, nou gen tan antisipe pandan nou menm n ap fè efò pa nou. Pa egzanp, nan 2 semèn ki sot pase a, nou distribye atravè tout peyi a 80 000 sak de ri, de rasyo sèch alimantè. Nou ouvè 153 restoran kominotè e n ap kontinye ouvè restoran toujou nan plizyè zòn kote moun ki pi fèb yo ap viv atravè tout peyi a, ke m kwè y ap travay pou yo gon FAES gen pwojè pou kontinye ouvè. Men nou gentan genyen plis de 100, yon santèn de restoran k ap mache deja. E nou fè distribisyon, ou te wè l nan Lagonav, ke nou te fè distribisyon manje e nou ouvè 2 restoran sou Lagonav. Sa fè ke nou menm nan bò pa nou, se pa ke nou mande èd imanitè, nou pa kòmanse travay. Nou kòmanse travay avèk lè mèg resous ke nou genyen pou nou vini an èd a popilasyon an. Ou wè ke gen de kwizin mobil, malerezman nan mouvman sa yo ki fèt la, gen anpil kwizin FAES ke des individus mal entansyone, loudman ame, t ale yo tire sou yo, ki andomaje yo. Men, anfèt, nou ap kontinye pou nou kapab pote èd nou bay popilasyon an. Men se pou sa ke nou mande èd imanitè la tou, ki kab pèmèt ke jan nou kòmanse fè l la, paske fò m di atravè meri yo tou, nou sot ouvè dè travo a wot entansite de mendèv, mwen konn kounye a se nan faz ke premye minis lan di m sa, e ke l ap travay pou kapab kòmanse fè pewòl yo. Nou te kreye prè de 70 000 anplwa tanporè sur les régions au total, e atravè delegasyon yo, atravè meri yo, mwen konnen ke se yon pwogram ke n ap wè kouman n a fè disi petèt nou fin peye premyè faz sa pou nou wè si nou ta kapab mete yon lòt pwogram konsa ankò sou pye. Nou menm n ap travay pou nou vini an sipò avèk moun ki pi fèb yo. Men sa pa t anpeche nou mande yon èd e nou kwè ke mwen gen repons ke Ameriken yo reponn a lafimativ. Yo pre pou bay kout men an. Men ou pale de lojistik lan kounye a. Lè ou mande yon èd, sòs pwason an konn pi chè ke pwason an. Paske lè ou mande èd la, se yon èd imanitè ki akse sou pwodui alimantè menm. Ann ta di ke èd la ap soti epi se ou ki pou peye transpò ayeryen pou pote l vini. Se ou ki pou peye transpò maritim ki pou pote l vini. Èd la ka koute w pi chè wi ke nou menm, nou menm nan tèt pa nou, nou te klè sou li pou nou di, lojistik ke n mande a sa se yonn, men dezyèmman, m pa t tande moun, pèsonn te di anyen non. Lè siklòn Matye, lè ameriken yo te vini avèk èd nan siklòn Matye a, se pou kont yo ke yo te vini? M poze w kesyon an, mwen ta renmen pou w reponn mwen, pou w di m èske lè siklòn Matye, ameriken yo te vin ede nou, ak kiyès ke yo te vini? Paske èd la lè yo vin ba ou l, se yo ki distribye l. Sa vle di kòman, men lè yo fini sa yo fè? Y ale. Sa vle di e moun yo te rete isit. Prezidan Jovenel Moïse, èske ou konfime ke ta genyen de sniper an Ayiti? Ban m esplike w, kisa k on sniper? On sniper se on fòmasyon, nan lapolis nasyonal gen de sniper wi. Gen de moun ki antrene, ki pèmèt ke lè gen de ka. Bon, la n ap pale. Donk, tande, atann. Non, men atann, atann, non, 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 m vle pou nou konnen, sa vle di. Non, men atann. Genyen on gwoup detranje ki vin fè yon evalyasyon nan sekirite prezidansyèl la ki fèt toutan. Se pa jodi a sèlman li fèt, li fèt sou prezidan Aristide, li fèt sou prezidan Boniface, li fèt sou prezidan René Préval, li fèt sou prezidan Martelly. Èske gen yon lwa pou sa? Non, men atann, se fòmasyon, se pa, se sekirite yon prezidan, se yon bagay de sekirite nasyonal li ye. Sa vle di li konsène les plus hautes autorités de l'État. Sa vle di a ce moment là, ce sont ces plus hautes autorités ki ka deside avèk moun ki reskonsab sekirite yo, ki lè ke sekirite a bezwen evalye, li bezwen fòmasyon et autres. Sa vle di se pa, sa vle di m ba w 4 prezidan ke li te fèt sou li deja. Sa vle di pou kisa jodi an sa fè se yon aktyalite li ye? Ok, jodi a n ap pale de èd alimantè ke Leta ayisyen mande a Etazini. M peze sur Etazini. Etazini, opozisyon kòm anpil moun wè l kòm peyi ki ap kenbe Jovenel Moïse, le président de la République, au pouvoir. E yo di sa k fè l ap kenbe Jovenel Moïse au pouvoir, se paske Jovenel Moïse, le président de la République, li trayi le Venezuela, ke n gen yon long istwa avè l. Talè w te pale de rekonesans istorik, m te ekri l, lè w t ap site legliz katolik. Le pouvoir de Jovenel Moïse trahi Venezuela au profit des Américains. Donk, Ameriken redevab anvè Jovenel Moïse, le président de la République, se sa k fè w ka la jodi a au pouvoir. Pour l'histoire et pour la vérité, di nou plis sou sa, mesye le président. Kite m reponn ou trè senp. Les États n'ont pas d'amis, ils n'ont que des intérêts. Haïti, c'est un État libre et indépendant et souverain. Ayiti fè chwa ki bon pou li dan dè moman presi nan istwa l. Donk èske w rekonèt se yon ak de trayizon vizavi di Venezuela? Jodi an, le chwa d'Ayiti pou li o kote dè Etazini, se yon chwa ki senp li ye. Leta ayisyen n'a trahi aucune autre nation. M vle sa klè pou tout pèp la k ap gade m la. Gon chwa k te fèt, e chwa sa a ke n te fè a, se paske lè n fè l, nou te konnen ke se pou peyi a, se pou pèp la l t ap bon. Li pa gen anyen a wè avèk la personne de Jovenel Moïse. Encore moins des garanties de la part des États-Unis. Mais pourquoi, quelle garantie ke on prezidan ki rete quelques mois au pouvoir, M pa menm, sa, tande, se pou nou pi, on prezidan, je ne suis pas un président à vie, m pa menm konprann, kòmsi jan m wè tout moun ap pale tankou se yon pouvwa m genyen pou m rete nèt kòm prezidan. Se kèlke tan wi m rete sou pouvwa a pou m ale. Sa vle di, kouman jodi a, nou bliye ke Ayiti ap viv sou kote pli gwo pwisans sou latè a ki rele Lèzetazini. Ann sese ipokrizi a. Pandanstan ou di m opozisyon di, ann sese ipokrizi a. Pran opozisyon mete l sou pouvwa jodi a. Relasyon l, premye peyi l ap chèche pou l amelyore relasyon l avè l, li rele Lèzetazini. Fò n sispann fè manti. Fò n sispann pale an lang de bwa. Lèzetazini aujourd'hui, c'est la plus grande puissance économique et militaire du monde. Sa vle di ou pa ka yon peyi, ou menm ou pre l konsa, pou pa. Bon, lè m t al rankontre prezidan Trump, yonn nan kòmantè ke m te fè, m te di l m se yon antreprenè, m se prezidan peyi ki pi pòv nan emisfè la. E li menm, li se yon antreprenè, li se prezidan peyi ki pi rich la. Kòman pou n fè? Paske konpreyansyon pa m de devlopman, li pa menm jan avèk de politisyen tradisyonèl. Kòman pou n fè pou n wè 2 peyi sa yo pou ta gen envestisman dirèk etranje k fèt sou yo. Men se pou sa, rapidman li te fè OPIC vini isit wi. OPIC vini apati de premye oktòb, se 31 milya dola anplis wi ki nan OPIC. Envestisman prive etranje ta pare ki pou fèt nan peyi a, men mentnan kan ou nan sitiyasyon de tibilans politik, Kouman w pral fè, kòman pral gen envestisman an dirèk etranje nan peyi a? Men la, Mesye le Prezidan, èske pa gon enkoyerans lè w chwazi Taiwan plito ke la Grande Chine? Ou chwazi Etazini au détriment du Venezuela, alò ke w chwazi Taiwan, ou pa chwazi la Chine. Sa son lòt bèl kesyon ankò. Lè w di m ke Jovenel Moïse chwazi Taiwan, sa vle di m prezidan sa gen 2 zan 8 mwa. La relation diplomatique entre Taïwan et Haïti, li date de dizaines d'années. Se pa jodi a. Non, men w ap refòme, n'oubliez pas que vous réformez. Ah ben, nan refòm ke m ap fè yo, mwen wè sa ki palpab, ki reyèl pou mwen, ki konkrè. Depi m pa wè kon konkrè, mwen menm, fò m di nou klèman, lè m rantre kòm prezidan, Taïwan nan relasyon l ak Ayiti, se 10 milyon dola, wi, li te konn ba l pa ane. Enben, ou konn konbyen kòb relasyon an deja nou, pa egzanp, lè sant semansye, m mennen politik mwen yon lòt jan. Èske w konnen nan peyi a, lè m te monte se 2000 tòn de semans de ri pa ane ke peyi a te konn pwodui? Èske w konn ke l ap pwodui 20 000 tòn jodi a? Men kòman l fè ap fè l? Se nan relasyon ayisyano-taywanèz la, wi. Gon sant semansye nan Latibonit ki inogire deja, k ap pwodui 12 000 tòn semans. Gen yonn nan depatman Nòdès, nan plèn Maribawo, ki pral pwodui 5 000 tòn semans. Gen yonn nan depatman Sid ki pral pwodui 3 000 tòn semans. Èske w konnen tou, sa vle di prè elektrik ke m fè a, ki kap pèmèt ke pou nou, pou 150 milyon dola pou nou devlope sistèm elektrik lan. Mwen menm m ap pale de bagay palpab, de bagay ki konkrè, ke m ka manyen. Sistèm irigasyon solè ke m di ke fò nou sispann boule gaz, paske n ap boule 10 milyon de dola de dyezèl pa ane nan irigasyon, e peyizan yo pa janm gen mwayen pou yo peye gaz sa a. Jodi a m di m ap transfòme tout sistèm dizèl sa yo an solè. Men son akò ke n fè ak Taywann, li menm nan don ke l ap ban nou, se pa prè. Pou l transfòme, pou nou rive transfòme, ke nou kòmanse, nou kòmanse sou 17 sistèm, ke nou vle kontinye pou n ale sou dè santèn de sistèm. Sa vle di jodi a, m ap pale bagay ki konkrè. Men lè w di m ke s on chwa, sa vle di nan refòm ke m ap fè yo, èske m fè chwa de, poukisa ke m fè chwa de Taywann pa rapò a la Grann Chin? Mwen menm mwen di sa, m son, je suis un réaliste. M ap gade pou m wè ki sa ke jodi a m gen nan men m, paske un tien vaut mieux que deux tu l'auras. Se vle di, m sot di l ke Etazini yo pa gen zanmi, se enterè yo gen. Men un tien ke m genyen an relasyon avèk Taywann, men Taywann sot pou ranfòse polis fwontalyè la, se yon ventèn de veyikil espesyal wi ke l sot ban mwen. Lame ke m goumen m monte a, se li menm wi ki ban nou fizi avèk dè ekipman pou militè yo. N ap travay, kowoperasyon an li dinamik, li pa statik. Prezidan, e m panse ke w tande dènyè deklarasyon Lèzetazini fè pa rapò a kriz la ann Ayiti. Yo pale de nesesite pou genyen yon gouvèneman, paske gen de bagay ou mèt bo vle anonse, ou di ou pral fè, ou pral konkretize yo, ou p ap kapab san palman. E amwen ke w ta deside jodi a konvoke Chanm dè Depite a lekstraòdinè pou mete yon gouvèneman, tout moun konnen ke ou sanse bloke avèk les deux chambres qui ne sont pas opérationnelles apparemment. Mentnan, kisa w antann fè? Ameriken mande w tou fòk gon gouvèneman. E nou tande resaman minis finans lan di ke ta gen de diskisyon ou ankò de pourparlers ki an kou pou mete yon gouvèneman sou pye. Èske nou ka konnen si wi, a pati de kèl moman pral gen d'autres démarches pou ke gon yon gouvèneman lejitim e kisa k ap misyon gouvènman sa a? Mwen reponn, m te pale w de refòm yo depi nan kòmansman entèvyou a, m ap di w ke nan konjonkti politik ke nou ye a, pa gen pèsonn k ap mennen la politique de l'autruche la. Kòmsi pou n met tèt nou anba dlo a epi pou n pa tande. Non. Nou rive nan yon kafou kote kriz sa a, nou ka konvèti l an opòtinite. Sa depann de bòn fwa aktè yo. Mwen menm, m se premye responsab la, paske m se pwotagonis, se mwen ki prezidan an. Men m ap di w ke jodi an, pou gouvènman ke w ap pale a, li pa ka fèt andeyò yon akò politik. Lè m di yon akò politik, yon akò politik ki prale vè refòm ke n ap pale yo. Paske nou pa ka fè yon gouvèneman pou fè yon gouvèneman. Se pou n fè yon gouvènman pou n ale vè, dayè w sot di l, yon fèy de wout klè ki k ap mennen nou vè yon amandman, pa yon amandman, yon revizyon konstitisyonèl, yon gouvèneman ki ka mennen nou vè refòm nan dans des secteurs clés de la vie nationale kòm sektè kredi a, pa egzanp. Kòm yon peyi, m pa menm bezwen retounen sou sa pou di w ke yon agrikiltè pa yon antreprenè. Li pa gen estati dantreprenè. Sa vle di agrikiltè a pa ka prete kòb anndan sistèm finansye w la. Sa vle di tou sa yo se de bagay ki pou rezoud. Kòman pou nou fè ke petit bous yo, de moun ki bezwen prete 50 000 goud, men se yon kout ponya pou l al pran pou l peye 5 pousan pa mwa. E sa m yon lòt pwen ke m vle bezwen fè avèk li sou sa. M te sonje m resevwa yon gwo òm dafè nan palè a. Epi misye di m ke lè m fin fè kredi a tè plat la an desanm, a 1 pousan pa mwa, epi misye di m ke prezidan, vous êtes en train de menacer nos intérêts. m se yon moun ki toujou ouvè, m di misye, quels sont vos intérêts? Li di mwen ke yo gen 170 000 kliyan dans la microfinance en Haïti, e moun yo peye trè byen a 5 pousan pa mwa. Pami yo menm, gen 16 000 kliyan dan Latibonit ki prete a 5 pousan pa mwa, dizon 60 pousan pa ane, e yo peye trè byen. Se pa pou yon bon bagay si m vin avèk yon kredi a 12 pousan pa an. E fò m di w tou ke nan refòm m ap fè yo, pèp la, n ap travay jodi a pou gran nèg sa ki te vin nan palè a, pou l pa janm vin di m sa ankò. Pou kredi a, pou nou mete yon fon de kredi solidè. Dayè, m tou di w li ke n ap kòmanse avèk enskripsyon moun ki te gentan enskri nan kredi atè plat yo. M tou di yo sa, te gen yon pil moun ki te enskri an janvye a. Lis la, nou voye chèche l nan ministè komès. Moun sa yo, y a pral tann yon kominike ki pase sou radyo ak televizyon pou yo di yo kòman ke y ap kòmanse prete yo 25 000 goud pa moun, pa a 1 pousan pa mwa a, sa vle di n ap derape l menm avan nou mete sou pye enstitisyon an, paske nou gentan jwenn ki bò ke n ap jwenn sous de finansman pou li. Sa vle di ki pou pèmèt ke nan refòm sa yo ke n ap pale a, refòm sektè e finans la, paske ou pa ka pran kredi pou di se yon gwoup moun ki ka prete nan yon peyi. Sa sa vle di? Kòman pou pran yon kredi, sa vle di mas pèp la, ou mete l deyò. Sa vle di ou pa mete okenn mekanis pou li, pou li menm pou l ka prete. Sou menm sa, m ap retounen sou gouvènman avè w, sou menm sa pou m eksplike w, pou m eksplike w yon anekdòt, yon bagay ki te pase m Île-à-Vache. Mwen desann Île-à-Vache, lè sa nou ta pral fè wout lan, sa fè 1 an, wout ki soti nan ayewopò pou rive, pou travèse tout il la. Pandan m ap pase, m wè yon dam chita, trè modès, men ou wè se yon moun ki nan mizè, ki devan yon ti bak, epi se yon marinad l ap fè. L fè ti grenn marinad, mete nan yon ti bak tou piti. Epi m di mesye yo kanpe, m di madanm vin m pale w. Epi lè m kenbe l, li di m, se pa prezidan an? Epi m santi ke se tankou fi a ap tranble nan men m. M di wi, se li. Di, o pitit mwen, m te vote w, m te vote w, m kontan. Epi mwen pran 25 000 goud nan valiz mwen. Alò m ap di ke pou moun yo k ap tande m la pou konprann, paske m pa t konprann si 25 000 goud te gen tout enpòtans sa pou yon moun k ap fè ti biznis. Epi m ba li 25 000 goud. 15 jou apre m tounen nan vizit de chantye avèk minis travo piblik la, mwen pase, se nan menm zòn nan, menm yon dam chita ki avèk yon bèl rad sou li, byen pwòp, cheve l byen fèt, epi l gen yon gwo bak devan l. Epi, m te avèk youn nan sekirite m, m di, mesye, se pa dam sa a m te bay 25 000 goud la? Yo di m, wi, prezidan, se li. M di, kanpe pou mwen. Epi m kanpe. Mwen desann, m manje de bagay nan bak la. Li di m, prezidan, 25 000 goud la, m met 15 000 goud nan komès la. M gen pitit mwen ki nan inivèsite Pòtoprens, mwen voye 5 000 goud pou li, pou li gen de twa bagay li te bezwen regle, m sere 5 000 goud. E m non sòl, m peye 1000 goud chak jou. Sa vle di men 25 000 goud, yon moun ki te gon ti, petèt sa l t ap fè a te koute, m pa konnen, 500 goud, sa l te, sa m te wè ke l t ap fè a. Sa vle di, lè jodi a, ou pran yon kote tankou Lona, pa egzanp, gen 25 moun avèk enstitisyon ki prete, pa egzanp, 6 milya de goud, oubyen prèske 8 milya de goud ladan l. Bon, plasman yo, m pa di konbyen yo ye, men anfèt, ann di 6 milya de goud. Yon sèl bagay ou ta di ke w pran 2 milya goud nan lajan sa pou di pou moun sa yo, pou chèche yo menm ba yo ti kredi sa a, e yo peye. Se sa anpil moun pa ta konprann. Moun sa yo peye. Moun ki prete 25 000 goud sa yo, yo peye. Epi 2 milya goud sa a, se 96 000 moun konsa wi ke l ka bay kredi. E nan menm ona sa w pale a, gen de moun pou kont yo ki jwenn 2 milya wi. Sa vle di pou nou retounen sou gouvènman an. Pou m di w ke gouvènman sa a, d'inyon nasyonal la, mwen panse ke e frè m ki nan lopozisyon, paske gen anpil moun ki vle kategorize lopozisyon, lopozisyon radikal, lopozisyon modere. Mwen menm, mwen kwè ke jodi a nou gen yon opozisyon politik. Mwen menm tou m te konn di l pafwa. Men jodi a m panse nou gen yon opozisyon. Se pou n ta kapab, se travay sa yo m kwè k ap fèt. Gen de travay k ap fèt ki k ap pèmèt ke gen de pwopozisyon dakò, de draft dakò ke n ka mete yo ansanm. Gen de moun ki di fò prezidan an fè yon depa òdone imedya. Bon, m pa fin konprann kòman depa a ka òdone epi pou li imedya. Gen moun ki di se yon depa òdone. Gen moun ki di se eleksyon antisipe. Gen moun ki di se eleksyon apeze. Sa m ap di w yo se nan de tèks ke m wè yo. Jodi a se pou tout moun, nou vin mete tout bagay sa yo ansanm pou nou di ke men kisa nou vle pou fiti peyi a, paske mwa je le dis chaque jour, mwen la kote m chita a, mwen vle ke ce sera la dernière transition. Sa di pap gen tranzisyon ankò apre gouvènman sa a, klè pou nou konnen pou pitit ayisyen, pou ayisyen parèy mwen yo, sa k ap pale kreyòl la, nou rive, nou met tèt nou ansanm, nou mete yon gouvènman d'inyon nasyonal ki pral adrese vrè pwoblèm yo avèk yon fèy de wout klè, jan n di an, pou refòm yo fèt. An dotre tèm, Prezidan Jovenel Moïse, ou ta vle di ke w pare menm manda w la pou mete l sou tab de diskisyon? M ap di w, kesyon sa a, chak jounalis ki poze m li, m reponn ou l menm jan. Èske w suiv Wendel m kon yon prezidan ki akwoche a yon manda prezidansyèl? M se yon moun ki vin fè yon refòm anndan peyi a. Sa vle di, bon, tande, lè yon moun kanpe, w ale w foure men w non, èske ou konn nan pwovens sa yo rele nich gèp? Lè w foure men w nan yon nich gèp? Lè w al manyen dè enterè de moun ki t ap. Chak mwa k rive si leta pa ka peye BRHP ou di sa pa ka fèt konsa. Ou wè prezidan sa se a on manda ke li akwoche. M akwoche a dè refòm. M vle gon lòt peyi ke m wè nan 25, 30 an k ap vini ke m te patisipe ladann jodi a. E sèl jan m ka patisipe ladann se lè mwen patisipe nan refòm yo. Avèk anpil imilite m di l, m pa bezwen se mwen ki mèt refòm yo. Non, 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 non. Gouvènman k ap vini an, gen dwa se li, gen dwa gen meyè tèt ki vin ladann. Se yo menm ki fè tout mouvman de refòm sa ke mwen menm m pwone a, vizyon sa ke m gen an. Men, mesye, eskize mwen, Wendel, èske w pa nan yon espès de bovarisme, d'idéalisme? Paske lari a di ke yo pa vle le président de la République Jovenel Moïse, alors que w ap anonse des réformes pour le peuple. Jodi a la, il est un fait que aucun secteur pa vle chita avè w. Les secteurs les plus représentatifs, pou m korije sa m di an. Les secteurs les plus représentatifs, yo pa vle chita avè w. N ap pran pa egzanp Evans Paul, qui a toujours été l'allié du pouvoir, réputé proche du pouvoir, e l pa janm kache l. Jodi a, ou fè yon komisyon, mete l ladann, li kite l. On a l'impression que le président est seul. Bon, c'est plus qu'une impression. Ça frôle l'évidence que Jovenel Moïse est un homme seul. Jodi a, kòman w pral fè mete yon gouvernement d'union nationale en place alors que pèsonn pa vle chita avè w? Ban m reponn ou pa fen kesyon w nan. Un président est toujours seul. C'est le poste le plus solitaire qui existe sur la terre. Paske gen de desizyon lè pou pran yo, se pou kont ou pou pran yo. Sa vle di un président est toujours seul. Oui. Men sa se m ba w fè repons. Qu'en est-il du peuple? Définitivement, se la m pral avè w. Lè m di w c'est le poste le plus solitaire sur la terre, poukisa? Se paske gen de desizyon pou pran. Ou konn definitivman, lè w fè chwa, se desizyon sa w ap pran, epi w wè tout anviwònman w. Kòmsi gon yon sòt de frison. Sa vle di, mentnan, an pou m reponn, pou m reponn a Allen, pou m fini, Wendel, avèk pwen sa. Sektè nan vi nasyonal yo, jodi a, ou di les secteurs représentatifs, ki yo menm yo di yo pa deside chita avèk prezidan. Mwen dakò, se ou pale de sektè yo. Sektè sa yo, yo toujou la. E y ap toujou la. Yo te la deja. Men akote de sektè sa yo, il y a en fait le peuple haïtien. Akote de sektè yo. Pèp ayisyen an li menm, m t al nan yon eleksyon, sa gen 2 zan 8 mwa. Li te vote m. Vote l te vote m, li te vote m pou yon bagay. Pou fè de refòm pou li. Li vin fache, l ap tann refòm yo. Yo pa ka rive. E gen de bagay li pa t konprann e li pa t konnen e m pa t ka di l tou. Paske m t ap batay a lenteryè. M t ap batay anndan pou m te jwenn sa m bezwen, paske si w pa t jwenn pa dokimantasyon ke w bezwen pou refòm yo fèt, ou pa t ap ka kòmanse yo. Jodi a m panse ke ou di se yon fòm de bovaris. Non. Lè m ap pale avèk pèp la, Paske Jòj se li ki te ban m pouvwa, paske m oblije pale avèk li. Sektè yo ke w di ki reprezantatif la, tout moun gen enterè pa yo. Men mwen menm kote m chita la jodi an, mwen gen enterè on sèl gwoup moun, on sèl moun ki nan men m ki rele pèp ayisyen an ki te vote m. Sa vle di mentnan, sektè sa yo, m p ap janm sispann di yo menm bagay la. An nou antre nan yon konpwomi, an nou antre nan yon chita tande ki ka pèmèt nou retire peyi a nan sa l ye. M pral di w, mwen p ap aksantye sou afè prezidan Jovenel ki sèl. M ap reponn ou ke le prezidan, m di w sa, le poste est solitaire, mais le président Jovenel Moïse n'est pas seul. Si prezidan Jovenel Moïse te sèl, Jòj, ou panse sa fè m 16 mwa ke m ap goumen ak opozisyon an, m te ka la toujou? Mezanmi, an nou antann nou. Se 16 mwa wi m genyen depi opozisyon an, nou, se tankou se nan yon match bòks nou rete, se nan yon batay, nou kòbòy. Se pa, m pa t ap ka la toujou. Se ke jodi an mwen di opozisyon an, lit sa yo, yo pa gen okenn kote se yo ap mennen nou. Se de lit a mò. Lè li menm se lit sa l ap fè. Sa vle di lè m leve pa egzanp, m vire do m, pa egzanp, kounye a m vire do m m ale. Kisa w pral genyen? Lè menm koz pwodui lè menm zefè. Lè Jean Claude Duvalier te vire do l ale, premye sa opozisyon an fè, makout pa ladan l. Enben, yo fè 10 an yo pa ka dirije peyi a wi. Prezidan Aristide pran yon koudeta, li monte 7 fevriye 1991, li pran koudeta 30 septanm. Menm makout ki pa t ladann nan, yo repran pouvwa, yo fè 3 zan avè l. Menm makout ki pa t ladann nan, konstitisyon an fin soti, lame pran pouvwa, menm makout yo, se yo ki nan tout gouvènman an. Menm makout ki pa t ladann nan, Lesly Manigat pran pouvwa, li fè 5 mwa ak menm makout ki pa t ladann nan. An 2004, menm senaryo a pwodui. Nou voye prezidan Aristide ale, Lavalas pa ladann. Nou fè 2 zan n ap goumen, an 2006, Lavalas la tounen menm jan sou nou, sou yon lòt fòm. Paske pa bliye, moun ki te prezidan an 2006 la, se li ki te premye minis, prezidan, ou konn sa, se te le dauphin du président Aristide, son premye minis, et autres. Sa vle di, les mêmes causes produisent les mêmes effets. Jodi a, kounye a, kòman mwen pou m chita, pou m kòm prezidan, pou m vin di frè m ak sè m sa yo, ki yo menm ki nan opozisyon oubyen ki nan enstitisyon ke w di yo, pou m pa kapab di yo jodi a, medam, mesye, kote n ap mennen peyi a la a, se pa la pou n ale, ann vini yon kote, kote tout moun, paske lè kounye a w kanpe, ou gon sèl pwoblèm ou voye, ou bezwen voye Jovenel e ses fanatik ale, sa moun sa yo, m pral, sa vle di lè w mete, ou di m ale, sa vle di m pran avyon m ale, e moun sa yo sa w ap fè avè yo? Sa vle di ou pral konprann kòmsi volim zam ki gen nan peyi sa a, ou pral ka monte yon gouvènman an Ayiti, san se pa yon kanpay de dezameman ke w fè anvan, nèg sa yo ap di w se yo ki te pran pouvwa a, e y ap di w ke se yo pou mete minis la. Men gon pwoblèm, gon pwoblèm, prezidan. Men sa pou n konprann. Gen yon pwoblèm de konfyans ou de mefyans, prezidan Jovenel Moïse. Anpil sektè tou di yo pa fè w konfyans, chak pawòl ou di, ou pa kenbe pawòl ou, ou pa kenbe pwomès ou. Donk, se ki ta kapab konplike menm demach ke w ta vle lanse pou mete yon gouvènman sou pye. Les 2 ans 8 mois de ma présidence, c'est la plus grande manipulation de toute l'histoire de ce pays. Se konsa m ka reponn ou kesyon sa. Prezidan. Paske si w ap jwenn moun ki konnen la personne de Jovenel Moïse, y ap di w c'est la manipulation pure et simple. Quand quelqu'un est venu auprès de moi pour me parler de ses intérêts personnels, l ap toujou di w ke m pa respekte pawòl mwen, ke m ap ba l manti. Men si l vin pale m d'enterè peyi a, enterè pèp ayisyen an, l ap vin konprann se pa la m ye. Jodi an, m vle yon gouvènman d'union nationale. Se li. Se li tout moun vle. Men kòman ke l ka monte? Pandanstan sa, gen de non di ki refize di. On non dit, par exemple, est-ce que au niveau de l'opposition, il y a en fait une entente autour de l'opposition de yon premye, par exemple, èske genyen? Maintenant, c'est, je suis la bête noire, parce que c'est parce que j'ai le pouvoir entre mes mains. Men si jodi an nou rive, fò n sispann pale nan lang de bwa, fò n ka di pèp la laverite. Jodi a, prezidan Jovenel Moïse, depi premye minis li an fin ale, te aksepte pou mete yon premye minis. Dayè, ban m di, poukisa m t al chwazi premye minis li an? Se paske m te vle yon premye minis ki soti dan lopozisyon. Mentnan, lè premye minis siyen ale, pou listwa, pou laverite, se nan akò politik, wi, ke nou te prèske jwenn. Men poukisa akò politik lan pa t siyen? Se paske nan akò politik lan, gen yon atik ki t ap mete m kòm prezidan an pòtafo avèk le parlement. Se pou sa, wi, li pa t siyen. Alò mentnan, se prezidan ki bay manti. Se prezidan ki pa respekte pwomès li. Paske yon parleman ki la, epi mentnan pou vin mete m an pòtafo avèk li. Sa vle di, li klè. Ou wè nan solisyon n ap chèche a, messieurs, vous êtes des journalistes. Ou gen plis ke, ou di m nan metwopòl plis ke 25 an, prè de 8 an nan metwopòl. Sa vle di nan près la nou gen, petèt m ap pale avèk des journalistes la ki gen 30 an, 35 an d'eksperyans, Wendel. M ap di w li. Nou wè nan kafou nou rive la, depi nou fè erè sa, nou fè yon solisyon ekskliziv, nou fenk kòmanse nan pwoblèm. La solution doit être inclusive. M pa vle pale de mwen kòm prezidan non. Solisyon an fò l gen palman ladan l toutan l la wi. Fò l ladan l wi. Solisyon an fò l gen opozisyon politik e lè l di de lopozisyon politik ladan l wi. Solisyon an fò l gen lopozisyon modere ladan l. Solisyon an fò l gen lè pati alye ladan l tou wi. Solisyon an fò, bon, solisyon an se pèp la li menm sa anndan l. Fò l gen tout moun, pa ka gen moun ke w mete deyò nan solisyon. Depi w fè l, se yon viktwa a la Pyrrhus ke n ap fè. Bon, men prezidan, lè yo di sistèm nan, yo di ke se pa yon kesyon de chanje, enklizyon, anfen, enkli dè sektè, se tout sistèm nan moun yo ap mande pou ki ale. Bon, se mwen, se premye moun ki mande sa. Atan, le discours du système, qui l'a fait? Se le 12 jen, wi. M ap mande, se yon diskou trè kout, ki te dire 15 minit. Se le 12 jen 2019 ke m fè diskou a. M fè l nan okazyon 24èm anivèsè polis la. E m te di sistèm nan kapasite ke l genyen, li gen kapasite pou l fè bouwo tounen viktim, li gen kapasite pou l fè viktim tounen bouwo, e l gen kapasite pou rejenere tèt li. Paske chak moman l fini, li manje yon moun, li manje 2 moun, epi l kanpe. Enben se nan sa, se nan la, se nan sa nou ye la kounye a wi. Se ke nou nan yon faz kote sistèm nan, li fatige. Li fini. Sa vle di, enben si l fini, sistèm nan de kisa ke sistèm nan li konpoze? Moun yo konprann tankou, gon jounalis ki poze m yon kesyon avan yè ki di m ke, enben prezidan si sistèm nan pa bon fò w arete sistèm nan. Oubyen pou m arete moun ki nan sistèm. Non, se pa arete pou arete moun nan. Quand un système est fatigué, il faut Fò n al nan fondman li. Fondman li ki sa l ye? Premyèman, e lwa yo. Sa vle di ki sa ki manman lwa peyi a? Konstitisyon an. Lè yon sistèm fatige, fò w al nan abitid yo, kòman bagay yo konn fèt. Pa egzanp, w al nan refòm sektoryèl yo. Se sa wi nou di sistèm ki fatige a. Yon sistèm kote ke ladwann pa ka antre, sou chak 100 dola ladwann dwe antre, petèt li pa ka antre 40 dola. Se pou w al atake l la. Se sa wi ki atake sistèm nan. E poukisa sistèm nan jodi a l bezwen ejekte Jovenel Moïse? Paske le système veut se régénérer. Enben mentnan, mwen menm se pou sa jodi a m di m mande pèp ayisyen an pou l ouvè zye l, paske nou pa ka kite sistèm sa rejenere. Si l rejenere, nou pral nan yon bagay ki pap gen non nan sa nou prale a. Paske sistèm nan fatige, sistèm kote yon ti gwoup moun ap peze souse, Sistèm kote se yon santralizasyon sovaj peyi a ap konnen, kote sou chak 100 dola k depanse se prèske 87 oubyen 97, 87 dola ki depanse sou Pòtoprens. Jodi an, li fatige. Li fatige pou ke nou rive nan yon kafou kote nou kòmanse wè devlopman apati de 27 750 kilomèt kare Dayiti. Si nou konprann nou ka wè devlopman apati de espas sa a ki rele Pòtoprens lan, nou pral nan tèt chaje. Se petèt moun, pafwa gen anpil moun e Pòtoprens ki yon jan di, ah, prezidan an pa renmen Pòtoprens. Non. Je suis en train de dire la vérité. Nous ne pouvons pas construire ce pays ou bien développer ce pays à partir de Port-au-Prince. Paske Port-au-Prince, li fatige. Sa vle di jodi an, fò nou kapab pale de devlopman peyi an atravè tout rejyon yo. Sa vle di se pou sa lè m pale de sistèm nan fatige a, li fatige paske fò n ale nan fondman li, nan lwa yo, nan konstitisyon an, nan refòm ki pou fèt nan sektè yo. Vwala de kisa m ap pale. Sa vle di lè gen moun ki di w o, fò sistèm nan, fò se tout moun ki pou ale. N ap bay tèt nou manti. Nous sommes une génération. Sa vle di, Mwen menm k ap pale avè w la, m pa gen moun m byen avè l, bon zanmi m ki nan opozisyon radikal la, daprè nou. Moun ki nan opozisyon radikal la tou, yo pa gen zanmi ki nan gouvènman an. Sa vle di se pa yon kesyon de moun. Sa vle di se pou nou mete yon sistèm kanpe, kote nou kreye yon tinèl, lè yon moun antre ladan l ou vire pou soti, epi se frape ou frape pou rete pou ale dwat. Se sa. Prezidan, ou ase sensè pou rekonèt ke le peuple est en colère, paske jan w di l la, ou te pran tan pou kominike sur des réformes, et cetera. Èske w ka sèvi a menm senserite sa pou di nou kisa w ka fè jodi an pou kalme kolè pèp la? E paske se kont ou l an kolè la. Ankò, m ap di w li ankò, fò n pa fè erè. Se ou di ke pèp la an kolè kont mwen. Mwen di w li deja ke ou sot di l, m asime l, ke refòm pou m te fè yo, yo pran tan, men m di pèp la ankò, mwen pa t gen de done m pa t gen nan men m, ke jodi a m ap genyen, ki pèmèt ke refòm ke m ap fè yo, l ap wè yo, li mèt swiv yo, l ap wè yo, e se vè la m pwale. Men, lè w di kisa nou ka fè pou n kalme kolè la, jodi a nou gen yon kriz de prekarite anndan peyi a. Premye sa pou n fè, se sa nou kòmanse fè la. Sa vle di pale avèk pèp la. Dezyèm sa pou n fè, se aksyon yo. Aksyon tankou rive mete l an konfyans, pa egzanp, pwoblèm densekirite a. Mwen di w ki desizyon ki pran, ke n ap pran pou kapab fè, pou n rive kòlte, kòlmate brèch yo, paske yo anpil. Desizyon k ap pran jodi an pou n kapab mete sou pye de pwogram, oke, de pwogram sosyo, je dirais menm anbisye sou pye, ki k ap pèmèt moun al fè fas a mizè pèp la. Paske premye sa ki enpòtan, ke nou pa t pale, nou pa rete sou li, mizè a di, mesye deyò a, grangou a di. E mwen menm lè se nan manje dirèkteman m ale, se la pou nou kòmanse atake pwoblèm nan anvan, k ap pèmèt nou vini o sekou de moun yo. Sa vle di premye sa ki enpòtan pou nou, pèp la, mwen di w l ankò, mwen eskize m di l jodi a, kòlè l la se pou refòm li t ap mande yo, yo kòmanse, men mizè a tou. Solidarite a, nou tout ansanm, nou rive nan yon moman pou nou konprann ke moun ki pi fèb yo, se Ayisyen yo ye. Mais il est trop tard, président, apparemment. Men atann, poukisa jodi an ou di ke l two ta, pandanstan sa w ap fè entèvyou, w ap fè yon entèvyou avèk yon prezidan ki li menm ki ap antreprann dè refòm anndan yon peyi, ki ap chita pale avèk yon popilasyon ki li menm ap di opozisyon politik lan leksklizyon pa gen okenn kote ke l ka mennen nou. Li pa two ta, paske il n'est jamais trop tard pour bien faire. M gen 3 pti pwen m ap wè avèk ou rapidman, Prezidan. E dabò, te m remèsye w ankò yon fwa le fèt ke w aksepte reponn a kesyon nou. M panse tou ke w menm tou konprann, ou reyalize risk ke sa konpòte jodi a. Gen anpil moun k ap pale, Prezidan, yo di ke yo pa gen lenpresyon gen moun k ap dirije peyi an jodi a la. Se kòmsi w p ap dirije anyen. Paske deyò a, moun yo fè sa yo vle. Dezyèm pwoblèm ke m vle, dezyèm pwen ke m vle wè avèk ou, se pwoblèm resèt, pwoblèm lajan. Anpil anplwaye yo di ki pa touche. M pa nan leta, m pa konn si se vre. Donk, kisa k ka fèt pou moun sa yo ki, jodi an, ki gen 2 mwa m tande ke yo pa touche? E finalman, Mesye le Prezidan, se yon peyi k ap kraze. Anpil patwon ap redwi pèsonèl oubyen fèmen boutik yo. Anpil biznis ap kraze jodi an. Se kisa w ka di? Bon, an nou pa. 3 pwen, 3 pwen. Wi, an nou pa fè yon konsta alamis ki k ap pèmèt nou rejwenn serenite nou pou nou konprann ke lè yon kriz, li gen 2 mo fondamantal ladan l. Yonn ki rele danje, lòt la rele opòtinite. Mentnan se nou menm aktè yo k ap konnen nan 2 mo sa yo kiyès n ap pran. N ap pran danje a oubyen n ap pran opòtinite a? Mwen menm mwen chwazi opòtinite a. S on kriz ki pa date de jodi a. S se yon apse ki eklate. Jodi a, nou menm, nou menm aktè yo, fò n pran de la hauteur pou n konn kòman, ki jesyon ke n ap fè de li. Peyi a pa dirije, ou sot di l, se ou k di li, e paske ou panse ke gen de moun, tout moun fè sa yo vle. Ankò, sou pwen sa a, gen anpil moun k ap fè de pwovokasyon. E pwovokasyon, dayè ou wè yo, gen de pwovokasyon k fèt, yo menm fè, gen de, se tankou m ta di gen de fim sinema menm ki jwe, ou wè yo. De moun k ap chèche fè de bagay epi mete sou do gouvènman e ot. Mwen kwè ke jodi an, gen de mezi pafwa, ke o pli wo nivo de Leta, ke nou pran. Men gen de mezi tou o nivo pa egzanp de la chaîne pénale, paske le commissaire du gouvernement qui est le chef de la poursuite, gen de deklarasyon de moun fè, ou di li, moun sa yo se de moun pou yo ta sipoze pouswiv. Mwen konnen ke pa egzanp rankont ke m sot fè, m di w avèk komisè gouvènman, lapolis, les délégations, les délégués, je m'excuse, se yon rankont ki pou ale nan sans sa a. Kòman pou nou frennen deriv sa yo? Paske an matyè de ensitasyon a la vyolans, m pa di bagay la rive twò lwen non. Li kite limit li lontan. Paske Gen anpil moun, si pèp ayisyen an, m ap di nou sa, mesye lè jounalis senyò, si se pa t yon pèp ki te gen yon matirite, peyi a te ka an fe an san deja. Men la maturite du pèp ayisyen, li pèmèt li jodi an reflechi pou l wè, poukisa entèl di ke prezidan sa a se li menm ki pou ale, paske li di men tèl bagay, tèl bagay, tèl bagay, ke l kanpe anfas li. Jodi an, m ap di nou, antrepriz ap fè konpresyon. Mwen wè yo. Des anplwaye ke ap voye chita lakay yo. Antrepriz fèmen. Mwen wè yo. Men èske jodi a nou panse tou, nan faz kote nou rive nan kriz lan, se elimine yon gwoup epi pou nou pran yon gwoup pou nou rezoud kriz la avèk li? Non. Kriz la p ap janm ka rezoud konsa. Jodi a, se moun k ap fè pwomosyon vyolans yo, se yo menm ki pou bese pwomosyon an. Sa se la premyè choz. La dezyèm choz, nou menm nan nivo Leta, m kwè m pa ka pli klè avèk nou pou nou konn wè mezi ke n ap pran pou pwoblèm prekarite peyi a, mezi n ap pran pou sekirite, mezi n ap pran ki pou pèmèt ke dyalòg fèt, akò siyen, mezi k ap pran ki pou pèmèt, jan Jojalèn sot di l, nou rive nan yon pwen ke lekòl ka rekòmanse travay sou tout peyi a, paske lekòl la, li pa fèmen sou tout peyi a, m te vle sa klè nan tèt nou. Sa vle di, 3 pwen sa yo ke w sot site a la, se pa nan langaj de sourd, se pa nan yon prezidan ki pa gen 2 zòrèy li pou l tande. Mwen tande tout sa k ap pase. Mwen konprann tout sa k ap pase nan lari a. Men jodi a, m di nou sa, se yon sèl jan ke nou ka rezoud sa nou wè k ap pase a la. Se nan yon solisyon enklizif. Solisyon enklizif sa a, li dwe pase pa tout pwotagonis yo. Solisyon enklizif sa a, li dwe pase pa tout aktè ki enplike nan kriz la. Si yon moun konprann se ou menm ki gen solisyon an pou ekskli yon lòt gwoup, mwen ban nou ankò garanti ke nou pa gen ankenn kote ke nou ka ale. Sa vle di sa ki senp, ki klè pou nou konnen, l'heure est grave, mwen konnen l tou. Nou nan yon sitiyasyon de kriz egi, mwen konnen l tou. Men solisyon an, se nan men nou li ye, nou menm Ayisyen. Nou wè le mo Petro-Caribe efase nan vokabilè prezidan an. Sa k eksplike sa? Paske Petro-Caribe nan men lajistis. Sa vle di Petro Caribe nan li nan li nan li nan se yon afè k ap enstwi. Lè sa a prezidan pa gen anyen pou l konnen ladan l ankò. Se lajistis kounye a ki pou fè travay li. Okontrè, sa gen yn semèn, mwen te mande minis jistis lan, paske m kwè ke y ap ekri e CSPJ kanmenm sou sa pou konnen eta davansman dosye a e pou pale tou de si nan nivo jij yo, si gen pwoblèm, se pou 2 dosye ke m te mande sa, se pou Lasalin avèk dosye Petro Caribe. E m konnen ensesamman laprès ap okouran, n ap gen enfòmasyon paske ojodwi o nivo de legzekitif, tout aktivite ke n ap mennen, n ap toujou atravè ministè kominikasyon mete près la okouran pou n konnen. Premye pou n fini prezidan e anplwaye yo, ou pa di nou anyen sou sa? Trè byen. Pou anplwaye leta yo. Lajan pa antre, ladwàn pa fonksyone. Nou gen 15 mwa depi nou nan enstabilite, nou nan tibilans ke nou wè l. Nou fè anpil efò. Nou konnen ke gen de sektè reyèlman ki gen pwoblèm, nou konsyan. E pa egzanp, nou konnen ke nan nivo lapolis te gen pwoblèm, ke gen kat de debi ke yo pa t touche, ke te gen 3 mwa, m konn sa rezoud. Gen anpil efò ke nouvo minis finans lan ap fè avèk ladwàn, avèk DGI, ki pou pèmèt ke nou kòmanse adrese pwoblèm sa yo. M ap di anplwaye yo pou yo konnen ke jodi a, nou menm, nou la pou nou kapab travay pou ke redevans ke Leta gen anvè yo, li respekte. Men sa m ap di yo tou, m ap pwofite moman sa a, okazyon sa a pou m di yo sa, pou m mande yo kenbe kalm yo avèk serenite yo. Paske peyi ke nou bezwen an, nou p ap gen ka genyen l nan konfwontasyon. Nou p ap ka genyen l nan lagè. Nou p ap ka genyen l nan goumen yonn kont lòt. Mwen konprann sa. Lè yon moun k ap touche 15 mil goud, 20 mil goud nan Leta, li fè 6, 7 mwa ke l pa touche, mwen konprann ke se yon bagay ki di pou li anpil. N ap travay pou ke nou remedye a pwoblèm sa yo. Mwen konnen o nivo di gouvèneman demisyonè, gen anpil travay, jan m sot di w lan, Wendelle, k ap fèt. Nou, m pa kab ba w repons lan paske m pa t ap atann m a kesyon sa jodi a, men mwen konnen ke premye minis lan, ke m pral mande l pou disi pe li ka entèveni sou radyo pou bay eksplikasyon klè sou eta de pwoblèm de salè ke nou gen nan peyi a pou konnen ki moun ki nan ki sitiyasyon chak enstitisyon yo e kòman n ap fè pou nou kapab remedye a pwoblèm sa. Merci beaucoup, Monsieur le Président. Mèsi Wendel, e m pwofite okazyon an tou pou m di pèp ayisyen an yon dènye mo pou m di l ke se yon long seri dentèvyou ke n ap gen pou nou fè. E n ap gen pou nou fè yo, se yon jan pou n vin eksplike l, pou l sispann tande pawòl nan bouch moun, pou l tande pawòl nan bouch moun ke l te bay pouvwa. Se menm jan nan zafè kontra yo, m kwè ke jodi an nou te trè klè pou n eksplike ke Leta pa sezi izin pèsonn. Leta ap pwoteje enterè pa w. Enterè pa w ki sa l ye? Se lè lajan Leta ap depanse pou l fè byen pou ou. Men lè lajan Leta ap depanse pou l al nan pòch yon gwoup moun, se pa enterè w. E lè lajan Leta ap depanse pou destabilize vi w, se pa enterè pa w. Se pou sa desizyon difisil sa yo ap pran. Desizyon ki pran pou to denterè monte, pou ke ou menm pitit pèp la, ki te enskri nan pwogram atè plat la, pou resi jwenn ti kredi w la, se de desizyon ki nan enterè pa w. Kanpe avèk mwen. Desizyon ki pran pou PAPEJ, jèn yo k ap gade m la, 142 antrepriz ki pa t jwenn lajan yo, pou n ka jwenn kòb. Desizyon k ap pran pou nou kapab jwenn yon akò pou jwenn yon gouvènman ki pou pèmèt lè prè de 2,4 milya de dola dèd, de don e de prè ka antre nan kès leta pandan 3 zan k ap vini pou nou kapab vini o sèvis de ou menm. Se desizyon ki difisil. Men sa m ap mande w, m mande w kalm ou, m mande w konpreyansyon w paske san konpreyansyon pa w, li p ap fasil pou wout kote n prale a. Paske wout kote n prale a li difisil anpil. Li pa enposib, men li trè difisil. E lè chak moun ki vin devan w, w ap tande l nan radyo, k ap pale avèk ou, ki mande w se nan vyolans pou w ale, konprann ke sa pa gen kenn kote ke l ka mennen w, se pou nou ale nan chita pale a, nan tèt ansanm nan, pou prekarite a, pwoblèm mizè a ke nou konnen an, ki di anpil deyò a, pou nou kapab atake l, nou pa ka atake l nan enstabilite, nan kraze brize, nou ka atake l nan serenite. Mèsi anpil. Voilà, madame, monsieur, vous avez suivi cette édition spéciale préenregistrée de la rubrique Le Point de Métropole. Pour la question, Georges Allen et moi, votre serviteur, Wendell Théodore. Merci de l'intérêt, passez une excellente journée avec nous et à demain. Lorsque la.